my beautiful people, kòman nou ye? Pa bliye si w fèk parèt channel la, abòne pou ka fè pati team Presye chèn ta ta. So guys, videyo jodi a se yon ti vlog, ok? Vlog ankò guys, ok? Nou konnen m p ap rete avèk vlog yo, m te gentan pale, ok? Pou moun ki fèk parèt channel la, si w pa t konnen, Pretty Haitian Dada plis bay vlog pou le moman la. So, yeah, si w te fèk parèt, kounye a w konnen, ok? Men m ap fè mal guys. But, vlog jodi a guys, nou gen yon pakèt kote nou prale. M pa konn sa Wandje genyen dèyè m nan. But vlog jodi a guys, nou gen yon pakèt kote nou prale. M prale nan Walmart, m prale nan Michael's, yon kote ki vann flè, m prale yon kote ki vann sandal. So, m gen yon sèl jou off guys, fò m fin regle tout bagay sa yo pou semèn sa la, paske m pa vle fatige kò m tèlman. Pou moun ki sou channel la deja konnen poukisa mwen di sa. So, yeah. So nou pral regle tout aktivite sa yo jodi a. Guys, nou wè m ap pale nan nen, se paske mwen vrèman malad kounye a la, m gon rim avè m. So, yeah. N ap jis fè tout sa yo jodi a la, n ap mennen nou avèk nou, ou konnen. Nou pa ka pa mennen nou, so n ap mennen nou avèk nou, ok? And pou nou fè tout sa nou pral fè yo jodi a. Kisa ankò m t ap di? Epi, that's it, I think. Hou, m t ap trangle. So, lè nou rive lòt bò a, guys, n ap fè nou konnen, ok? Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Ok guys, so kounye a la nou nan Michael's la. Ok, kote m te di nou t ap vini pou m al dèyè flè yo, se la mwen ye kounye a la. So nou pral anndan pou nou wè sa ki genyen guys. Paske m bezwen kèk flè, online yo vrèman chè. So nan store sa, si m te jwenn li pi ba pri, m panse l ap pi bon pou mwen. So m pral gade pou m wè sa yo gen anndan. Ok, so let's go, go. Ann ale. Se flè pa m nan mwen. E flè pa nou. Bon, gen flè tou? Tout moun nèt, tout menaj la gen flè. Sa yo, m ka retire ladan yo. Yo bon. Yo pa bon. Pou prent lan, al konsa? Non, w ap koupe l. Epi w ap mare l plis avèk bagay la. Like, m ap koupe l konsa, and then kite ti bout sa, and then m ap fè avè l. Pou ki moun sa yo? Kite yo. Li twò bagay? Li pa ka son branch. M wè l bon ak koulè rad yo a. M wè l bon ak rad yo a. Men pou twò gwo, wi m ap pale man. Kete yo tou, kete yo pa ta ka, wouj la pa t ap bon? Sa twò piti. Sa twò piti. Tankou m ap di yon bagay konsa. Konsa. Yon ti flè konsa. Wè? Wi. Zanmi. Yon ti flè chè konsa. Konsa wi mwen, sa fè m te di w m t ap fè afè m nan wi, but. M ka koupe nan, m ap koupe nan branch lan menm. M pa konnen kijan m ap fè sa, but. I don't know. W ap moute gaz yo sa? Ya, sa pa pwoblèm. A vrèman? Sa pa pwoblèm, guys. M ka moutre nou sa. Konsa, kete yo ap mache. Ou pa byen moute pa kete yo. Men pa yo. Epi yo gen fè konsa. Yo gentan nan videyo a man. Sa menm nan. Ban m rele timoun yo sou bay m wè si yo renmen. Oh, mwen gentan jwenn. Bèna, sa w gen Bèna, ou eklere konsa. Andy. Bye. Mwen menm pè peng bay cheve, men li menm. Sou moun, l ap filme pou l ka kite m pale. M pa ka jwenn sa m bezwen an, guys. Sa gen? Li gen pou mare yo, wi. Frèt yo, wi. Sa an de touse isit la. Ebe, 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 tire l sou mwen non. Retire kisa sou ou? Sa Dena gen la? Tèt mwen cho kon vèlòp, guys. Mezanmi, gade yon bagay. Gade yon van, wi. Yo te di t ap gen van sa jodi a. Anyway, guys, nou gentan konn kote n ap wè flè yo tou. Ni flè yo se yon sipriz. So, nou gentan konn kote n ap wè flè yo. Se nan lòt videyo a. So, nou fin achte flè yo kounye a. Kounye a nou pral pase nan Walmart. Paske m bezwen fè yon melanj avèk yo. Si m te jwenn yon burgundy, ki an? Wouj grena, flè, m t ap mete l nan mitan, like, de twa nan mitan. And then apre sa, m t ap fè l byen bòdè. So, m pral nan Walmart pou m wè si m ap jwenn, ok? Let's go. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Ok guys, so kounye a la nou rive anndan Walmart la. So, nou konnen m p ap ka al anndan avèk kamera, but lè m soti nan Walmart la, m ap fè nou konnen kisa mwen jwenn, èske m jwenn sa m te al dèyè yo. Ok, but kounye a la nou pral anndan Walmart la. Ok. So guys, kounye a la nou fini. Sa m te al dèyè nan Walmart la, m pa jwenn li. So nou pral yon lòt kote, gon van deyò a la guys. So nou pral yon lòt kote kounye a. Ok, lè nou rive lòt kote a, n ap fè nou konnen. W ap fè la? Ale! Anyway guys, nou rive kote bòs nou konn vini an la. Paske Wandje gon bagay l ap vin regle. So, li vin nan kote bòs la pou l vin regle sa l vin regle a. Ok? But mwen menm tou m pote yon pantalon pou m tou ba l fèmen pou mwen paske li di konsa apre rad la m te fin ba l bagay pou mwen an, li di m ka pot kenpòt bagay pou li. So, pou m ba l fèmen pou mwen, l ap fè l. So, m ba l fèmen sa pou mwen. Ok? So, kounye a la, mwen te tou gen cheve sa yo. Cheve lace yo, pou m plòk yo. M ap tou fè yon moun plòk yo pou mwen. So, m ap mennen bay moun nan kounye a nan store cheve mwen konn ale a. Ok? So, nou plen aktivite n ap regle, guys. M vrèman fatige, but m oblije paske se yon sèl jou off mwen genyen. So, yeah. Oh. Nou depase? Men kote a ye? M bon, m pap fè. Mwen m ap swiv ou frè. Ok guys, so kounye a la nou soti nan kote bòs la, nou prale nan shop kote nou konn, kote nou te mete rad la, près la. Ok, nou pral nan près la kounye a pou n al pran rad la. So, lè nou rive lòtbò a, m ap fè nou konnen e sa k fèt. Ok. Ok guys, so kounye a la nou rive kote près la pou n al pran rad la, ok. M bezwen retire chay sa yo sou tèt mwen guys, pou lè m rive pou m pa nan kouri. So m ap jis retire tout chay sa yo sou tèt mwen, m fini. Ok, so nou pral pran rad la kounye a. Rad la nan men m kounye a la guys. Anje, ou bèl. Nou gentan konn kilè n ap jwenn vlog sa guys. Bon, rad la nan men m kounye a. Moun ki anvi wè rad Appreciation Dada, vlog sa pral lage soon. Ok, vlog sa ap tonbe byento. So rete branche nan channel Appreciation Dada, ou p ap regrèt, ok? But, m fin avèk bagay rad sa guys, m vrèman vrèman kontan. Chay sa sot sou tèt mwen, m kontan anpil, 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 anpil. So kounye a nou pral pase yon lòt kote. Nou gen 2 lòt kote pou nou pase and then that's it pou vlog sa jodi a. So let's go. Ok. Open eye, feel the waves cut through me. Wè moun sa li pa konn sa l ap fè. Sa l ap fè la? Gade. Ok guys, kounye a la m vrèman fatige guys, but m nan store Dollar Tree a kounye a pou m al dèyè flè mwen te di nou m pral dèyè a. Si nou jwenn n ap fè nou konnen nou jwenn tou, konsa tou si nou pa jwenn n ap fè nou konnen pou nou ka tou fèmen vlog la la. Paske li kòmanse fè nwa, nou bezwen antre lakay, nou deyò depi maten guys, depi a midi nou deyò so. Kounye a la l nan 6 è konbyen pral nan 7 è so. Ann jis al anndan pou nou wè si n a jwenn flè, si nou pa jwenn n ap jis soti touswit. Men sèl flè sa m wè yo genyen an menm. Mwen va achte l just in case. Yeah, ou ka pran. Ou ka menm koupe l epi mete l nan mitan yo. Yeah, yon ti branch. M p ap met tout sa non. Ti bagay tou piti. Paske m pa vle al kite l konsa. So. Ok guys, m ap tou kanpe videyo a la guys. Flè yo, m jwenn flè mwen te bezwen yo. Ok. But m ap tou kanpe videyo. E pa jwenn m jwenn sa m te bezwen yo non, but pou sa m jwenn yo, m oblije pran yo, m fini avèk yo. Ok. Se pou yon jou bagay la ye, se pa pou tout jou. So, yeah. M ap kanpe videyo a la guys. M ta swete nou te enjoy ti vlog la. Ok, nou pase tout jounen avèk nou jodi a. M ta swete nou te enjoy. So, pa bliye abòne avèk Pretty Haitian Dada si w fèk parèt. Pa bliye share videyo a bay yon fanmi, yon zanmi. E pa bliye bay videyo yon like. Pa bliye kòmante anba videyo a, di m sa w te panse de ti vlog sa. E m ap wè nou yon lòt fwa guys nan yon pi bèl ti videyo. Bye!